Nou salye tout moun ki fenk rejwenn chanèl Ayiti Nouvèl 7 sou 7 la nan zafè aktyalite, enfo, politik, nou se nimewo 1. Kote enfo a ye nou pral detere l pote pou ou dirèkteman. Enben, pa ezite abòne pou toujou enfòme de tout sa k ap pase nan 4 kwen peyi a. Lòt nouvèl, komisè gouvènman an Savo an, Frino Cadet, konfime arestasyon 28 novanm pase an prezidan komisyon minisipal Plaisance du Sud lan, Emmanuel Odney, pou enplikasyon prezime li nan asasina Mackenson Similien, 27 novanm 2022. Daprè komisè gouvènman an, majistra Rodney, oubyen Odney te arete Mackenson kòm moun ki te vòlè yon milèt oubyen yon cheval epi livre l bay popilasyon an ki bat li epi touye l ak kout wòch epi baton. Nan kad ankèt sou dosye sa a, lapolis ak lajistis deja mete anba kòd yon lòt sitwayen ki rele Ismaël Olisme epi lanse plizyè manda dèyè ajan polis minisipal ak lòt sitwayen ki yo menm te patisipe nan touye jenn gason sa a. Majistra Emmanuel Odney te deja menase pou touye viktim nan, daprè komisè gouvènman an ki di yo genyen yon temwanyaj, donk pwopriyetè milèt lan ki li menm di Mackenson Similien pa vòlè, men li te pito ap rann li sèvis. Ann koute komisè gouvènman an Savo a, Frino Cadet ki te nan mikwo Guerline Moristin. Voye majistra kominal la avèk 2 mesye sa yo, an palan de Pabou avèk Lison, nèg yo ale yo arete Mackenson. Lè yo fin arete Mackenson, yo ale avè l nan komisarya Plezans. Lè l rive nan komisarya Plezans lan, responsab komisarya a te fin pran desizyon pou l t al mete misye nan gadavi. E sètensi ke majistra a di ajan an, e kòm se yo menm ki ap travay sou kesyon an, yo pako fin genyen tout eleman denfòmasyon yo, alò yo p ap mete misye nan gadavi kounye a, yo pral kontinye mennen ankèt la avèk li. E sètensi ke majistra a pran mesye a, yo mete l dèyè motosiklèt yo, yo ale avèk li nan yon zòn trè rekile ki gen yon ti non ki rele Kalèwa. E lè yo rive gen yon galèt dlo, yo mare milèt la nan senti misye, yo minote li, epi yo di, men vòlè a, n a degaje nou fè sa nou vle avè l. E majistra a di, atansyon, piga moun fè videyo, kèlkeswa moun ki ta fè videyo la, w ap pase menm jan avèk misye. E finalman, nèg yo abat misye a kout baton, kwake misye di nèg yo ke milèt la, se pa vòlè l vòlè milèt la. Milèt la se pou yon moun nan kominote a, nèg yo pa tande, nèg yo tiye misye. E lè yo fin tiye misye, ni anpil moun nan zòn nan an kolè, ta vle genyen pwotestasyon depi dan la sware devan komisarya a, paske yo estime ke sa moun yo fè a, yo mal fè li. E sètensi ke lè jij la enfòme m de kesyon an, mwen di li pa gen pwoblèm, m ap rantre an kontak avèk direktè depatmantal de la polis nasyonal dè Nip, o pwen ke pou demen maten de trè to pou li ta voye yon bakòp monte anlè a, paske moun yo te di ke pral genyen manifestasyon. E mè sa a, se majistra Emmanuel Odney. Nan matine, moun yo trè fristre, yo menm tante mete dife kay majistra a. Se gras a lentèvansyon dè ajan de l'UDMO ki te gentan prezan de trè to. Se yo menm ki anpeche ke kay majistra a pa boule. E sèvis envestigasyon an SDPJ, mwen te pase yo enstriksyon, yo pral jwenn jij la, kote ke yo detere kadav la anba tè kote yo te mete l la. Epi mwen fè yo fè, jij de pè a fè konsta legal la. E SDPJ tande plizyè moun nan kominote a. E tout moun sa yo di, efektivman, se majistra a ki pran mesye a, ki ale avèk li e ki mennen l anba a e yo tiye l. Lè mesye a fin mouri, genyen yon madam ki mètrès milèt la. Madam nan prezante kay jij la avèk etanp milèt la, li di jij la se li menm ki te konfye bèt sa a sitwayen sa a ki se Mackenson pou l te mete l nan manje pou li. Misye pa vòlè, okontrè se li menm ki te ba l bay bèt la manje pou li pou l te refè l paske bèt la, milèt la te yon ti jan an movèz eta. E finalman, pou nou demare avèk ankèt la, SDPJ, de konsè avèk mwen e jij de pè a, yo te enfòme m, yo pwosede a arestasyon majistra a. E genyen yon lòt sitwayen, se misye ki bay premye kout baton an, se Olisme Ismaël ki gen yon ti non Tibè, e misye tou te jwenn arestasyon l. Men kanta lòt mesye a de lapolis minisipal yo, mesye sa yo pran le mari, men manda damne desène dèyè yo kòrèkteman e dosye a pou fè swit. Nou genyen non Emmanuel Odney ki deja arete, nou genyen Banav Casséus ki an fuit, nou genyen Pamou ensi koni ki an fuit, e nou genyen tou Lisson Gustave ki an fuit. Men, mesye sa yo se majistra plis ajan de lapolis minisipal yo, men yo te ede tou pa yon seri de lòt moun nan popilasyon an, ke jij de pè a, li menm li genyen la a sou pe pou l kominike mwen pwose vèbal dankèt la e avèk tout lòt non yo e pou n kontinye mete manda dèyè. E swivan sa jij de pè a rapòte, e majistra a te gen pwoblèm avèk misye, madan majistra a te gen pwoblèm avèk misye paske e mesye sa a e nou rele Similien Mackenson nan, li jije e nan tribinal la de pè a avèk majistra a tout madanm ni a plizyè repriz. E majistra a, jij de pè a di m ke yo pa genyen menm yon mwa depi ke yo soti nan tribinal la avèk majistra e madanm ni. E yo toujou di misye se swa yo pèdi l nan prizon oubyen l ap mouri kanmenm. Se ke yo te gen yon pwoblèm avan. Yo komèt fòfè sa yo, yo fè yon masak maten an, daprè konsta jij de pè Venant Exantus, yo denonbre 12 mò e gen plizyè kay ki brile ke nou poko gen chif la la kounye a, paske gen pwoteksyon sivil ki ta dwe ban nou chif la, nou pa avè yo la kounye a. Nou konnen premyè entèvansyon an se te o nivo Lafito, aprè Lafito se Ti Tanyen. Bon avanse te fèt sou Sen Jera avèk rezistans lapolis avèk lapopilasyon e ke yo libere Sen Jera, mesye yo pa t ka rete Sen Jera e nòmalman kounye a yo fè yon entèvansyon o nivo gran chemen Sous Matla e men nou konnen popilasyon Sous Matla te rete, li di li p ap bay legen, li p ap tolere pou yo pèdi Sous Matla epi se konsa yo fè entèvansyon an, yo mete dife, yo tiye moun, popilasyon an sou le chòk paske yo pèdi yon pakèt jèn gason epi depi nan nwit la tou gon pakèt moun ki te gentan kite, ki pran mòn pou yo, ki travèse sou Betèl, ki pran mòn, ki travèse sou Gariche, sou Wo Damye, e gen te gentan desann nan santrevil la, e se konsa sitiyasyon an ye, tout moun Kabarè choke, keseswa moun k ap viv nan kapital la, ke l se moun k ap viv dan la dyaspora, yo vrèman choke pa sitiyasyon sa a, fò m di w, e pa gen mo pou m pale de sa k ap fèt la, mwen menm vrèman choke, fè nwit la m pa dòmi, n ap voye tout senpati nou ak tout moun Sous Matla, tout moun Kabarè an jeneral ki viktim pandan gwo masak sa. E sa k rive a li fè pati de ensekirite jeneral nan peyi a. Ou konnen nou menm nou pa lwen Pòtoprens, a 35 kilomèt de Pòtoprens, li rive sou nou. Nou nan yon gwo komin, la commune de Cabaret ki se yon komin endistriyèl e agrikòl, ki reprezante yon gwo bagay pou peyi a. E si Kabarè vin pa ka fonksyonèl ditou, ki gentan pa fonksyonèl anviwon 45 a 50 pousan, nou kapab di, paske tout izin yo, yo chita kò yo nan nevyèm seksyon an, avèk Pò Lafito Global. Nou kwè ke se yon gwo kou lapye pou le peyi, paske nou bay anpil manje nan peyi a, epi nou bay anpil taks a peyi a. Mwen, m kwè ke il est temps ke o nivo de leta santral pou yo pran responsablite yo e pou yo kapab vin klin e komin Kabarè pou pè tout moun k ap vake a okipasyon yo, pou biznis yo, izin yo kapab fonksyone. E sinon, mwen menm, mwen m klè e ke la kominote entènasyonal vini a notre secours paske popilasyon Kabarè a pa kapab reziste ankò, bank yo pa ka fonksyone paske yo pa pote lajan sot Pòtoprens, KPK ki se yon enstitisyon koperativ ki bay anpil sèvis o nivo de la commune de Cabaret, li menm yo pa ka fonksyone, pa gen kòb pou yo bay moun yo, ou konn moun yo ap reziste la, se pa rapò avèk agrikilti nou an. Anplis de sa, nou gen viv alimantè nou yo tou ki gen difikilte pou achemine la République de Port-au-Prince. Sa vle di ke se yon sitiyasyon vrèman lamantab. Mwen, m ap mande mesye ki gen zam nan men yo a, mesye, un peu de conscience. Komin Kabarè se yon komin ki toujou safe, e yon gwo komin, e tankou jan m di, ki bay anpil manje nan peyi a, ki bay travay, ki bay lajan a Leta ayisyen. Mande yo fè yon altela sou kesyon komin Kabarè a. Majistra komin Kabarè a, Joseph Guillaume, konsènan sitiyasyon ki ap devlope nan komin sa depi plizyè jou. Sitiyasyon ki genyen konsekans sou prizon sivil fanm yo nan Kabarè, sitou depi aprè masak bandi yo nan katye Sous Matla ak nan zòn Ti Tanyen kote nou jwenn prizon fanm yo. Gen nesesite pou ranfòse sekirite a nan nivo prizon sa pou pwoteje prizon. prizon sa kont yon evantyèl atak bandi yo ki selon yon sous pwòch prizon an pwomèt pou atake prizon sa nan jou kap vini la yo. Nou aprann tou bandi yo fè vole yon dwòn sou prizon an avan yè dimanch lan, jou masak ki fèt nan Sous Matla. Sitiyasyon ki te kreye gwo panik nan mitan detni yo ki deja viv yon moman difisil kote yo pa jwenn dlo trete pou yo bwè, malad, yo pa ka al pran swen akoz pwoblèm ki genyen sou wout lan, detni yo pa kapab al wè jij yo non plis, yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil pou prizon.